Byenvini sou Gabino Vlog Blog. Isit la, nou pataje moman lafwa, refleksyon ak enspirasyon pou ede nouri lespri ak nanm. Vin dekouvri avèk nou de tèm tankou lapriyè, lasante, fanmi ak anpil lòt ankò nan yon espas kote chak moman gen enpòtans. Mèsi paske w fè pati kominote nou an. Ann avanse ansanm nan lagras ak lapè. Sè m, frè m, zanmi mwen, mwen salye w nan non Papa a, Pitit la ak Lespri Sen an. M pwofite pou m pataje avè w vèsè sa a, Lanmò ak lavi anba pouvwa lang la, nenpòt moun ki renmen pale ap manje fwi sa li di yo. Pwovèb 18 vèsè 21. An nou lapriyè. Papa nou ki nan syèl yo, nan non Jezikri, men nou menm, pitit ou yo ki rasanble nan prezans sakre ou. Nou rekonèt e nou deklare ke se ou menm sèl ki Dye. Se nan ou menm sèl nou jwenn laverite ak lavi. Nou priye w pou kapab netwaye peche nou yo. Lave nou nan san presye Sovè nou ki te krisifye pou nou, Jezikri. Ke pa pwisans Lespri Sen w, pawòl sa yo ki ap pataje jodi a atravè enstriman w, kontinye fè nanm yo grandi pou nou kapab sove. Mwen menm k ap pote mesaj ou, mwen menm opalè a, mwen menm mikwo a, ak tout moun k ap koute m yo. Kontinye beni nou, kontinye sèvi avè nou, jan w vle, lè w vle, kote w vle, nan non Sovè nou, Jezikri, li menm ki jis, ki la, kounye a, depi lontan, e k ap la pou tout tan. Amèn. Lanmò ak lavi anba pouvwa lang. Chak jou, san nou pa menm panse a sa, n ap obsève, n ap retni enfòmasyon e n ap pataje sa ke nou wè ak sa ke nou tande. Men, èske nou konnen ke chak jès sa yo, osi senp ke yo ye, yo kapab reflete lespri Bondye oubyen lespri mond lan? Jodi a, ann reflechi ansanm sou 3 wòl ke nou kapab egzèse menm lè nou pa rann nou kont de sa. Obsèvatè, achivis ak mesaje oswa jounalis. Wòl sa yo, yo gran, yo itil e menm nesesè. Men pisans yo depann de ki sous ki anime yo. Èske se lanmou ak laverite ki nan Kris la? Oswa èske se rankin, jijman ak pawòl ki ka detwi? An nou gade 3 wòl sa yo. Premyèman, obsèvatè a se moun k ap gade, l ap koute, l ap ranmase san l pa toujou entèvni. Li souvan genyen wòl pou l kapab disène, sa vle di pou l ka fè distenksyon ant diferan bagay ak diferan lide. Bondye li menm se gran obsèvatè a. Salmis la enfòme nou nan vèsè 4 Sòm 11 lan ke Seyè a nan kay ki apa pou li a, li gen fotèy li nan syèl la, l ap gade lèzòm. Li konnen sa y ap fè. Nan legliz, yon bon obsèvatè, li gade avèk konpasyon. Li priye e li tann direksyon Bondye anvan l pale oswa aji. Ann pran yon egzanp pou nou montre sa n ap di a. Prenons le cas yon sè ki remake ke gon frè. ki souvan vin legliz la, men figi l toujou tris lè l vin nan reyinyon yo. Olye l al mache di moun nan legliz la, nou pa wè jan figi frè sa frijèt frijèt? Li pran dispozisyon pou l priye, pou l mande konsèy avèk sajès Bondye. E si sa nesesè, l ap apwoche frè a avèk dousè e l ap pwopoze l èd li dans l'amour du Christ. Yon achivis se moun sa ki gade tras tout sa k pase, li klase yo, li konsève yo pou l pa bliye sa k enpòtan. Bondye li menm tou, li gade achiv jistis ak mizerikòd yo. Malachi 3 vèsè 16 montre nou ke li pran yon liv, li fè ekri non tout moun ki gen krentif pou li epi ki respekte l. Achivis espirityèl la, li gade nan memwa l bonte Bondye, temwanyaj lafwa yo, leson lavi yo e sitou viktwa ki ranpòte pa lagras. Nou gen yon egzanp biblik ki vrèman fò. Se egzanp Jozèf, pitit Jakòb. Jozèf te gen tout rezon pou l achive rankin, trayizon, rayisman, enjistis. Frè l yo vann li kòm esklav. Ann Ejip, yo akize l akoz yon manti yo fè sou li epi yo mete l nan prizon. Anplis de sa, yo bliye l nan prizon an nan tout doulè ki ap travèse l. Epoutan, lè Bondye leve tèt Jozèf, li pa itilize souvni sa yo ke l te gen an pou l te vanje l. Li padone frè l yo, li ba yo manje, li leve tèt yo e li menm wè men Bondye atravè mal ke yo te fè l la. Nou te moute konplo pou fè m mal, men Bondye fè sa tounen yon byen pou l te ka fè sa k rive jodi a rive. Men pawòl li te di nan Jenèz 50 vèsè 20. Jozèf te chwazi achive lagras, pa enjistis. Li pèmèt fanmi l viv olye l fè l peye. Men se lespri sa ki se lespri Jezikri. Twazyèmman, mesaje a oswa jounalis espirityèl la. Se moun sa ki transmèt yon mesaj oswa li pataje yon enfòmasyon avèk yon bi. Kretyen an se moun ki pote bòn nouvèl. Ala bèl bagay lè w wè moun k ap pote yon bòn nouvèl ap vini. Wòm 10 vèsè 15. Yon bon mesaje p ap chèche pou l simaye wont oswa laperèz, men l ap simaye lespwa, verite ak lapè. An nou pran yon egzanp pou sa tou. Yon jèn dam ki konnen yon verite ki difisil sou yon lòt. Men, olye l al rapòte sa pou l al sal non lòt fi a, li tann ke moman an pwopis pou l akonpanye moun sa avèk sajès, oswa li deside pou l konfye afè a bay Bondye. Wòl sa yo, osi enpòtan ke yo ye, yo kapab fasil pou yo detounen si nou pa veye sou kè nou. Kòman sa? Si n ap obsève, men olye nou priye, n ap kritike an silans. Si n ap achive, men se fot lòt yo ke n ap gade nan achiv la, pa gras la ke Bondye fè a, pa bon bagay ke lòt la fè a. Si n ap rapòte, men se pa bòn nouvèl, men move souvni, souvni anmè, jijman ke nou kouvri avèk ti penti, pawòl pou nou kapab pase lòt yo nan betiz, pou nou moke nou de yo. Nou konn kòman lapot Pòl dekrive jan de moun sa yo bay Timote nan 2 Timote 3 vèsè 5? Y ap fè tankou y ap sèvi Bondye, Men yo pa kwè nan pouvwa Bondye a tout bon vre. Li enpòtan pou m raple ke Bondye pa mande nou pou nou bliye. Nou menm lèzòm, li fè nou avèk memwa. Sonje se yon bagay ki natirèl e l menm itil. Nou sonje pou n pa repete yon seri de erè. Nou sonje pou n ka tire leson, pou nou kapab pwoteje e menm pou nou kapab entèsede pou lòt moun. Oswa menm pou tèt nou. Men, sa ke nou fè de sa nou sonje yo, se sa ki ka tounen yon danje. Lè memwa a sèvi pou n kapab konstwi, se yon benediksyon l ye. Men lè l sèvi pou nou bese lòt yo, pou nou kondane yo, pou nou sal yo, li tounen yon zam ki la pou detwi. Gon seri de moun, menm lè yo konsidere tèt yo kòm kretyen, yo devlope yon spesyalite nan achive avèk pwopaje sa ki mal. Yo pran yon swen presi pou yo gade tout souvni de sa ke lòt moun te fè yo. E yo bliye rapid oubyen yo diminye valè sa ke lòt moun te fè yo kòm byen, sa ke yo te resevwa kòm byen. Menm si se t on bagay yo te fè pou yo, ki te gran, ki sensè, e ke moun nan pa t menm fè l yon sèl fwa non, li fè l sou yon baz regilyè pou li. Afòs de pale mal lòt moun, pafwa menm moun ki te ede yo, yo tounen pou moun sa a yon enstriman pou yo detwi moun nan. Yo kase repitasyon moun yo. Yo brize relasyon moun yo. E sa yo fè tou, yo fèmen pòt ke Bondye ta vle ouvri pou yo menm k ap mache pwopaje move pawòl la. Gen de pawòl ki di ki pa fè ankenn byen. Jan de pawòl sa yo, ke yo pwononse pa abitid, ke yo pwononse sou fòm blag, ke yo pwononse sou fòm egzanp, yo ka fè yon mal ki antre jis nan fon nanm lòt la. E mal sa a, li pa touche sèlman yon moun, men an reyalite, li pwovoke 3 soufrans. Premye soufrans lan, se pou moun ke y ap pale de li a. Moun sa kapab blese. Moun sa repitasyon l, non l ka vin sal. Lòt moun ka rejte l. E l ka menm detwi moun sa enteryèman, li ka menm bay moun nan anvi pou l touye tèt li, jis moun nan rive touye tèt li. Dezyèm bagay la, soufrans lan, se moun k ap koute a. Moun sa, li resevwa yon pwazon ke lòt la mete nan yon dlo sikre, yon pwazon dou, li met sik ladan l. Pawòl li vin tande a, li defòme fason ke li wè bagay yo, li wè moun. E li vin fè moun sa gen dout anfas sitiyasyon, anfas lòt moun. Li abime konfyans moun sa nan lòt la ke yo di l bagay la sou li, oubyen konfyans li fas a asanble a, a gwoup la. E twazyèm soufrans lan, se pou moun sa menm, ki tankou yon tiyo k pa ka fèmen, k ap mache vide pawòl. Li gen pou l santi efè a, swa menm kote l ap fè l la, oubyen pandan l fin fè l la, oswa menm si tan pase, li gen pou l santi e sibi efè a. Men move pawòl demanbre. Se sa Pwovèb 15 vèsè 4 di nou. Lavi ak lanmò anba pouvwa lang lan. Pwovèb 18 vèsè 21. Menm jan preche levanjil kapab sove nanm, pataje pawòl ki pa bon. menm si se laverite yo ye, yo kapab tiye. Gen yon seri de pratik ki vin enstale yo lakay jan de moun sa yo. Pale mal lòt la menm si se nan yon ti moman tou kout. Pwofite di fèt ke yo sèlman nonmen non moun nan pou l kòmanse rakonte men kisa entèl te ye, men kisa l te fè, men ki jan de moun li te ye. Yonn nan pratik yo ankò, se fè jan de blag ki pou imilye moun nan. Nou fè pòz se plezi n ap bay, plezantri, epoutan n ap imilye moun nan avèk pawòl yo. E yon lòt pratik, dènye pratik m ap di a, se fè kòmsi se yon istwa k ap rakonte pou nou ka ekspoze istwa lòt la, mete istwa l nan lari, swa pou nou menm pou nou byen parèt oubyen pou nou rabese l. E souvan, moun k ap fè sa yo, yo pa menm rann yo kont ankò ke sa y ap fè a, l ap detwi lòt moun, paske li tounen yon abitid lakay yo. Antanke kretyen, pou n evite tonbe oswa rete nan jan de atitid ki ka detwi sa yo, li bon pou nou gade nan lespri nou avètisman ki nan Jak 2 vèsè 13. Paske lè Bondye ap jije, l ap san pitye pou moun ki te san pitye. Men moun ki gen pitye pou lòt va soti tèt dwat lè jou jijman an. Vèsè sa l pa la pou l kondane, se pa sa non l ap fè la a. Li la pou l raple egzijans sa ke kè Bondye li menm li vle. Bondye vle mizerikòd, santiman pitye, santiman konpasyon sa ke nou dwe manifeste anvè lòt yo. Si nou vle ke Bondye trete nou avèk gras, avèk lanmou, nou menm tou, nou dwe aprann gade lòt yo avèk je Bondye. Gon pwovèb ki di, moun k ap pale w de lòt yo, l ap pale lòt yo de ou menm tou. E se souvan sa k pase. Moun k ap aji konsa yo, menm si yo pa fè l avèk move entansyon, yo vin yon seri de moun ke lòt moun on ti jan pè oswa evite. Yo evite pale avè yo. Si yo konnen y ap vin nan yon reyinyon, menm si yo ta la tou wi, men yo evite antre nan entèraksyon avè yo. Si pral gon reyinyon, alavans nou konn tande, èske madmwazèl entèl oubyen madam entèl ap la? Èske mesye entèl ap la? Pafwa menm, gen moun ki kite gwoup la oubyen asanble a paske prezans moun sa a fè l santi l ap toufe. Gen 6 bagay sè a pa vle wè, li pa ka sipòte. Se fo temwen k ap bay manti sou moun, se moun k ap mete frè ak zanmi dozado. E si priyè nou yo pa ka pote rezilta akoz de bagay sa yo? Non, se pa paske Seyè a manke fòs ki fè li pa vin delivre nou. Se pa paske li soudè ki fè li pa tande lè n ap lapriyè nan pye l. Men se mechanste nou yo ki mete yon baryè ant nou ak Bondye nou an. Se peche nou yo ki fè l vire figi l pou l pa tande nou. Priyè nou yo kapab long, yo ka sensè, yo ka bon priyè, men yo vid. Si anndan fon kè a, nou refize libere lòt yo de souvni ke yo kite ki te anmè pou nou. Nou bliye de manyè volontè byen ke yo te fè nou pou nou kenbe mal ke yo te fè nou. Nou la, se tankou se gaz n ap mete sou dife, n ap mete san nou pa rete nan dosye ke nou fè pou moun sa yo, erè ke yo te komèt. Kòmsi se yon chaj ki tèlman sen ke nou genyen pou nou akonpli, e a chak okazyon kote non moun sa a site, nou pa ka kite moman an pase san nou pa, tankou se yon sereng pou n ap bay yon ti piki pwazon sa ke nou genyen kont moun nan. Pafwa, nou fè l ouvètman, pafwa nou fè l anba anba. Genyen de maleng, de java ki bay ankò plis doulè. Sous yo se moun ki enpòtan, ki chè pou nou. Lè se yon moun ki enpòtan oubyen ki chè pou nou, ki fè nou sa ki mal, tankou yon moun nan fanmi nou, oswa mari nou, paran nou, yon timoun, yon frè, yon sè, yon tonton, yon matant, yon bon zanmi, sa kite yon blese ki fon nan nou menm. Se nòmal ke nou santi nou trayi pa sa ke moun nan fè nou an. E akoz de lanmou ke nou te genyen pou moun sa ki fè nou bagay sa. E pafwa, sa k pa bon an, se ke amètim sa ke nou genyen an, l al devèse menm sou pitit moun nan oswa pwòch li. Se kòmsi blese sa a, li kontamine fason ke n ap gade tout moun ki pwòch de moun sa, desandan moun sa. Men Bondye rele nou pou nou kase chèn sa, mezanmi. Li di, pa kite sa ki mal gen pye sou ou. Okontrè, fè sa ki byen pou n kraze sa ki mal. Wòm 12, vèsè 21. E gon yon sòt de lòt maleng, yon blese, yon java, ki vrèman biza. An nou di l biza. E li bay anpil doulè, men li reyèl. Se lè n ap kontinye kenbe rankin kont yon moun ki mouri. Wi, gen moun ki gen rankin menm anvè moun ki mouri. A chak fwa yo lonmen non defen an, mezanmi, moun nan kòmanse pale avèk yon kòlè, avèk yon raj, yon mepri. Men sa, a kisa sa sèvi pou n chita n ap frape yon sèkèy? Sa pa libere lajistis nan lavi nou. Sa l fè se kè nou li fèmen. Si yon moun fè nou mal, pa chache fè l mal tou. Fè tou sa nou kapab pou nou viv byen ak tout moun mezi nou wè nou ka fè li. Wòm 12, vèsè 17 ak 18. E si, depi kounye a, chak moun ta deside retire inifòm kwòkmò obsèvatè a, kwòkmò achivis la, kwòkmò mesaje a sou li, li ta chwazi pou l viv vèsè sa a. Lanmò ak lavi anba pouvwa lang la. Nenpòt moun ki renmen pale ap manje fwi sa li di yo. Wi, si nou chwazi ak sajès, Lespri Sen an bay, pou n pa simen lanmò ak pawòl nou yo ankò, men pou nou mache nan lavi e pou nou rekòlte fwi lavi. Sa nou panse? Men pou n fè sa, fòk nou ta pran yon desizyon ki fèm e ki onèt. Remèt Bondye tout achiv doulè, rankin, imilyasyon nou yo. Tout fwa kote nou estime ke yo te blese nou, trayi nou, inyore nou, imilye nou nan pawòl, nan aksyon, oswa menm an silans. Menm si sa te sòti de yon pwòch nou, yon paran, yon pitit, yon mari, yon madanm, yon tonton, yon matant, yon kouzen, yon kouzin, yon zanmi, oubyen menm yon moun ki nan antouraj nou. Menm si trayizon sa a te la lontan, menm si l sanble yon bagay ki pa merite padon. Bon, an nou di, menm si moun nan te mouri, se vre moun ki mouri a p ap ka resevwa padon an, men padon an kapab fè w byen ou menm. Men, petèt ke doulè sa te tèlman pouse rasin ki fon nan nou ke nou fini pa kwè ke li fè pati de idantite nou, de moun ke nou ye a. Men Jezi pa t vini pou nou kapab pòte fado sa a. Li te vini pou ke nou kapab vin lib. Chak jou, Sovè nou Jezikri ap rele nou avèk pawòl lanmou sa yo: Vini jwenn mwen, nou tout ki bouke, nou tout ki anba chay, m a soulaje nou. Matye 11, vèsè 28. Kretyen an, li pa la pou l ap fè rapòtè akizasyon, pou l ap simaye pwazon, ni pou l fè gadò fot ak erè ki te fèt par le passé. Kretyen an, se yon moun k ap pote lavi. Se yon mesaje lespwa l ye. Se yon anbasadè rekonsilyasyon. Menm jan l di nan 2 Korent 8 vèsè 18, Tou sa soti nan Bondye ki fè nou vin zanmi avè l ankò, gremesi Kris la. Se li menm tou ki fè m konfyans, ki ban m travay sa a pou mennen lèzòm vini byen avè l ankò. Sonje byen, lanmò ak lavi anba pouvwa lang lan. An nou lapriyè. Mèt, ou menm ki se Dye nou, ou menm ki wè tout bagay, ki konn tout bagay, ki sonde kè yo, pitit ou yo ki sot koute mesaj sa a, e mwen menm, sèvant ou, nou vin depoze devan pye w achiv amètim nou yo, achiv doulè nou yo, achiv rankin, jijman ak blese ki fon ki anvlimen nou yo. Nou priye w, tanpri, vin brile tout sa ki nan nou ki pa vini de ou. Tanpri, o Bondye, ou menm ki gen tout pouvwa a, libere nou de tout sa ke nou te gade kont frè nou yo, kont sè nou yo, kont pwòch nou yo, kont antouraj nou yo, menm anvè moun ki mouri yo, oubyen kont nou menm tou, Papa. Ranpli kè nou ak mizerikòd ou. Fè nou tounen mesaje lavi ak esperans, temwen fidèl pou rekonsilyasyon ke w ofri nan Jezi Kri a. Netwaye memwa nou, enspire pawòl nou, restore relasyon nou yo. Ke dezòmè, anyen pa vin mete l an travè gras ou nan lavi nou e sou lavi nou. Papa lanmou, pèmèt ke nou kapab yon benediksyon pou lòt yo. Nou rann ou glwa, Papa, nan Jezi Kris Sovè nou, nan pwisans Lespri Sen an. Se konsa mwen priye w. Amèn. Si mesaj sa a te fè w byen, pa ezite pataje l ak moun ki bò kote w. Ou menm tou, ou ka simen pawòl la kote w ye a, epi fè lanmou Bondye klere atravè w. E si w gen yon demann lapriyè, kite l nan kòmantè a. Gen kè ki sensè, sòlda lapriyè ki pare pou entèsede pou ou ak fanmi w. Mèsi paske w te la. Ke lapè Seyè a toujou avè w. Mèsi paske w te gade videyo sa sou Gabino Vlog Blog. Nou rekonesan anpil pou prezans ou ak soutyen ou ki vrèman touche kè nou. Sonje pou abòne, bay yon like, epi pataje pou rete konekte ak kominote nou an. Se pou lavi w ranpli ak lapè, enspirasyon ak trankilite. N a kontre ankò pou yon lòt bèl moman pataj.